Dizay sa w ap gade a la, frè m. Yon dizay, mwen menm mwen pou frè m. Vye je w pou wè. Vye je w. Mwen menm, lè e bagay sa, mwen menm wi ki pral fè l nan tèt mwen an. Mwen fout nan ren. Ou pa bezwen, ou pa fè monchè. M pa fè. Sa w bay moun fè nan tèt yo la. Men sa pa pwoblèm non men. Ou pa bezwen. Sa pa pwoblèm, ou pa fè l men. Gad tèt mwen pou wè. Wè l ka pran jip sa, wè bay laj, laj sa, sa. Sa, ou wè l ka pran l? Nan tan w te fèt la menm. Nan tan m te fèt la. E fin di m m pa t fèt nan tan sa. M mèt di w lè w t ap batize ou menm e nan bra pen bagay. Mwen menm lè m ap batize e limyè t te genyen. Limyè? Wi. E bon van deyò frekan. Nan bra pen? E ou menm, ou pa pale ou menm? Mwen menm asiste m vin asiste, m pa gen anyen m ka di. E pale a nèg la men ou ka pale a nèg la ou ka di nèg la sa w vle. Dayè nèg la pa ka wè bagay. Tout moun, tout moun gen chwa yo, tout moun ka fè chwa yo vle. Non lè fini gon bagay pa se nèg mwen ki konn ka pran tout sa. Fò m al di nèg yo sa drive m. Fò m al di nèg yo sa drive m. Oh! Fò m al di nèg yo sa drive m. Mwen menm, m al di bagay. M al di nèg yo sa drive m. Sa misye gen la? Ah, mesye, m pa ka pa esplike nou sa k rive m, mesye. E zanmi m nou ye? Ah, mesye, bagay yo choye mwen. Fò w konnen ke la. Fò m al nan sid, mesye. Lè l achte yon tè, li vin Leyogàn avè l pou manman m pa tchokay sou li. Sa misye di la?